sa? Miyou, antre non ma. Oh, bonswa, kòman w ye? Bonswa. Oh, sa k gen la menm madanm? M poze, ou konnen m pa wè w, m pase wè w. Mwen la, chita non, chita. Pou nou ka pale. Sa k regle madanm? Anyen menm non, pitit. Dat m pa janm wè w. Mwen menm tou wi, m wè m rele w m pa jwenn ou. Sa va non madanm, nou la, nou poze sè m. Tout moun anfòm wi, tout moun anfòm. Dat nou pa wè madanm. Hein, sa k regle menm, kòman aktivite w ye menm? Nou pa wè lontan non madanm. Ou konnen m pa renmen mache. M poze m lakay mwen. Sa regle menm pitit kòm aktivite, m wè m ap rele w m pa ka jwenn ou, m pa konn sa telefòn ou gen, m jis pa fè anyen lakay la, m di ban m pase wè w. Sa regle menm, kòman Alexandra ye lòt mwen vini? Madanm gen zen pou ou, e Bondye fè w pase la, ou konnen m pa renmen mache madanm. Ou konnen Alexandra gon mennaj, m tande l gen yon mennaj la. Ou konnen m pa ka pa ba w zen sa. Li vin a jenòm nan la, mwen menm byen gentan renmen jenòm nan. Li rive sou mwen. M ap ba l pawòl pou l pa ansanm avè l pou m pase m pran l. Sa k regle menm madanm? Ou konnen fò m poze. Kisa w di m la pitit? Kòman sa? Alexandra p ap konnen bagay sa? Li p ap konnen madanm, kòman li pral fè konnen? Ebyen nèg la renmen w menm ou konn ti zen deja? M fè ti pale avè l wi, m tou sou kouri bagay sa yo. Men kisa li di w li regle menm? Li poko di m, nou poko fè pil tan ap pale, ou konnen kot Alexandra l vini. Fò m sedwi l anvan, ou konprann? M ta swete Alexandra pa konn bagay sa. Li p ap konnen madanm, li p ap konnen sè m. Li p ap konnen. E mwen menm avè w ki konnen sa. Ou konnen m p ap di lòt moun avè m ke ou menm. Men si e mwen menm avè w ki konnen, mwen menm m p ap di Alexandra sa. M gentan konnen w p ap di l sa madanm. Enben ok, dakò. M swete sa. Li p ap konnen madanm. A men kot Alexandra, m vin nan m pa wè l. Li sòti, li sòti, m pa konnen ki bò l ale a ki bò l pa ale sè m. Kot Alexandra m te vini m pa wè l. Gen kèk jou m pa wè Alexandra. M te pase wè nou la, men li poko ap vini menm. Non, li sòti, li poko. Talè l ap vini. Enben ok, m ta prale men m ap fè yon ti tann li toujou. Wi, m konn ap mande. Ou wè l vini wi madanm, fè yon ti tann li. Ou pa pran yon ti diven, yon ti dlo sè m? Non, m pa bwè, m te gentan bwè dlo, m te gentan pran yon ti bagay m te vini. Pa vin enkyete w de sa. Enben ok madanm, m byen kontan wè w wi sè m, ou byen gwo, byen bèl. Ay manti mezanmi, e ou menm, mwen li m ap vini. Genlè ti nèg la t sou kè m wi sè m. Chaje. Oh sista! Sa k gou pou nou konsa pitit? Oh Biyou! Kòman w ye Alexandra? Chè, kòman w ye? Sa regle menm? Mwen byen cheri. Ban m fon ti chita Biyou. M gen lontan m pa wè w wi Biyou. Ni mwen menm tou wi, e pase m pase wè nou la wi. Sista w pa fè anyen sista? M pa fè anyen non. Oh depi maten sa? Oh, menm lè depi maten pa t nan lari, mwen te ka manje. An nou kite sa. Oh Biyou, m gen lontan m pa wè cheri. E mwen menm Alexandra. Hey, kòman w fè bèl konsa? Ou konnen ou menm w ap plimen. Hey Biyou, apa m pa wè w menm? Sa regle konsa? E serye, bon manje kòm ka pale avè w pitit. Ah pitit, m tèlman t anvi wè w. E mwen menm? Mwen m pa fè anyen lakay la m pa janm wè nou m di banm pase wè nou nan. Tèt chaje Biyou, kòman mariw gen kòman mennaj ou ye Biyou? Ou konnen li la, lap fè pès. M gon zo la, e pa ti zo non baz. Sa di ma pitit. M gon ti mennaj pitit. M tèlman renmen mennaj la. Hey, bon bagay. M mennen, ah pitit, m te gentan mennen mennaj la bay sèm nan wi. Ah, sèm nan kontan mennaj la wi. Sèm nan tèlman kontan mennaj la, epi li pat vle kite m kanpe nan wout ap pale avè l. Li tèlman kontan sa, e m mache sou prensip li. Sa l ye wi nèg grèt sa yo pale fò tande. M konprann sa l di a, l pa vle w kanpe nan lari pale a moun, m konprann sa pou moun pa sal imaj li. Men sa nèg la ap fè kòm aktivite menm? Ah pitit, ou konnen nan biwo l ap travay. Ah m byen renmen l wi. M byen damou l baz. Èske l pa gen madanm li pa gen pitit? M konnen w te di w prale. Te di w prale madanm. Ah m ap pale avè l, ou konnen gen kèk jou m pa wè Alexandra, li di l gen yon bagay pou mwen pou l di m, m te chita tande sa l ap di a. Ebyen al leve pou ale sè m. M ap gentan ale mezanmi fò m tande zen an mezanmi, gen kèk jou m pa wè l. Oh anben dat ou la madanm, e pa kouri m ap kouri dèyè w non, jis sa yo te vin wè m, ou pa konprann? Ah sista, kounya m parèt, m poko menm chita menm pou m pale avè w hein. Li la lontan, li t ap fè yon ti tann ou pou l te ka salye w. An ou prale? Non. Kilè w pase wè m? M a gentan pase wè w, m gen nimewo telefòn ou, n a pale plis. Anben oke cheri, ou konnen m ap fout ti at la anndan, m pral retire l la. Dakò. Ou bon m yon ti akolad anvan, ou konnen. Ay! M ale, pitit. N ap pale, madanm. Lè li parèt li gentan ap vin esplike ti dam nan de bagay nèg, nèg, nèg. Anben nèg sa m ap wè si l ap pou ou, e mwen e ou tou.